Carel ap sipòte rap kreyòl pou kesyon 9 me a, Fantom, bon bagay. An nou pale de That's it. Wendy. Wendy kòm rapè. Mwen kwaze Wendy sèlman 2 fwa ou 2 fwa pèsonèlman, paske l vin nan emisyon m, avèk 2 lòt fwa, li t ap jwe nan yon konsè Taraz ke m t ap anime, avèk nan festival rap kreyòl. Sa fè 4 fwa ke n kwaze de fason pwofesyonèl. M pa janm gen on mo plis ke, yo, kòman w ye, m anfòm avèk Wendy. Nou pa janm gen pyès konvèsasyon. Misye, m pa gen nimewo misye, m pa kwè misye gen nimewo m non plis. Paske chak fwa ke misye vin nan emisyon an, se lòt manadjè li, lòt moun ki fè l. E lè misye vin nan emisyon m, se toujou menm love la ke m bay tout moun. Se sa ke moun yo dwe pa, ke moun yo dwe konprann. Lefèt ke m pa mande yon moun lajan pou vin nan emisyon m, m oblije akeyi tout moun menm jan. So, lè Wendy vin nan emisyon m premye fwa, Wendy te gentan chaje popilarite, m t ap aprann konn misye. Misye vin nan emisyon m lè l ta pral fè lòt konsè li a ke l ta pral fè Leyogàn nan. Ok. Epi se menm love la. Se tande m tande ke m gen pwoblèm a Wendy, m pa konn kote l soti, ki kote l pa soti, paske jan m ap di w lan, li, kòman m ta ka di w sa? Se tankou yon moun ta ka di m gen pwoblèm avèk frè, frè Gab. Yeah. Frè Gab vin nan emisyon m on sèl fwa, apre sa m pa janm pale ankò. Yeah, nou just te gen yon kominikasyon ant yon animatè k ap prezante yon atis nan yon emisyon. E nou pa gen de lòt relasyon ankò, nou pa nan pale, nou pa nan tèks, se tout bagay anfòm. That's it! Pwofesyonèl, so kounye an, si Wendy demen maten Wendy di m l ap vin nan Show Carel la, avèk plezi m ap woule tapi wouj pou li menm jan m woule pou tout lòt moun. Kidonk, kèlkeswa moun k ap eseye poze kesyon la sou kisa Carel gen avèk Wendy, menm ou menm ou pa konn kote pawòl sa sòti. Kite m di w, m panse ke Wendy, m pa konn kot pawòl la sòti, men m panse ke Wendy ase mature si l te gen yon pwoblèm avè m ki ta ka deranje l pou l te fè moun konnen ke m gen yon pwoblèm avè m. Men an menm tan tou, an menm tan tou, ou konnen gen yon ekip moun ki viv sou presyon fanatik. Wendy ka panse ke m, tande, Wendy ka panse ke m gon pwoblèm avè l. Men èske w te di yon fwa ke ou pa p woule mizik Wendy nan ditou? Ou te di bagay sa? Mwen di Wendy, tande, mwen di Wendy sa nan entèvyou m ap fè avè l. M di Wendy ke anpil nan mizik li yo gen gwo mo, mizik li yo p ap jwe. Se nan entèvyou m t ap fè avèk Wendy. Oh, ou di mizik li yo gen gwo mo, ou pap woule e mizik yo nan emisyon pa w la. Jisteman, se Wendy m di sa fas a fas nan emisyon m. Oh, ok, ok, ok. E Wendy, e tande, e Wendy, lè Wendy t ap vin nan emisyon m, mwen te di l trè byen, fòk li triye ki mizik pou m ka jwe nan radyo. M gon emisyon lè maten baz. M gon emisyon se moun k ap al travay ki tande l. M gon emisyon se timoun ki pral lekòl ki tande l. M gon emisyon k stream sou entènèt ki an podcast. Donk, lè Wendy, paske Wendy jisteman pa gen anpil clean version pou mizik li, misye di gwo mo. Anben sa pou moun yo konprann. Gwo mo pa fòseman betiz. Ozetazini, yo pa pase mizik ki gen gwo mo, sa yo rele curse yo. Yo clean mizik lè yo pase yo nan radyo. Donk, si ou menm ou di w fanatik rap ou pa konn sa, ou se yon inyoran. E fòk ou chèche enfòmasyon. Ou konn sa mwen se di w, kounye a moun k ap pale de Martelly k ap di betiz yo, di m ki albòm Martelly soti ke w tande l di mo ke Wendy di nan mizik li yo. Martelly di betiz nan live, m pa jwe live mizik Michel Martelly. Yeah, sa vle di, lè w jwe mizik Michel Martelly, se clean version. Kite m di w, non, m ba yon moun defi, pran tout albòm Michel Martelly yo. Ba jwe yon mizik kote ke Michel Martelly di yon mo ke Wendy konn di nan mizik li. Ou vle pale de, ou vle pale de vèsyon ki sou albòm kòm mizik k ap woule nan radyo yo. That's it. Kidonk, Non, men pa, men tande, men lòt bagay pou konprann. Men lòt bagay pou konprann. Wendy pa oblije fè mizik pou radyo, non. Lè w gen yon mizik tankou, ann di, Titou, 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 Titou. Se pa yon mizik ki ka jwe nan radyo. Ki mizik? Ki mizik? Titou. Se pa yon mizik ki ka jwe nan radyo. Ou tande m Franco? Ki mizik? Ki mizik? Mwen di w yon mizik tankou Titou. Oh yeah, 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 ok, Titou. Non, li pa ka jwe nan radyo. Jisteman, donk kounye an, tande. Li t ap jwe l. Men tande, tande, Wendyy pa oblije fè mizik pou radyo. Wendyy fè mizik pou fanatik li konsome. Men ankò yon fwa jan m ap di w la, kèlkeswa rapè Ozetazini oubyen an Frans k ap fè mizik, yo oblije di gwo mo, tankou fuck, bitch, oubyen pussy, oubyen jan de bagay sa yo, yo fè de clean version kote ke yo beep yo oubyen yo mute yo pou ke yo ka pase nan radyo. E jan m ap di w sa ankò, si yon moun ou pa konn sa, ou se yon gwo enbesil. E jan m ap di w lan tou, se ke. Oubyen si nou pa di yo enbesil, si nou pa di yo enbesil, nou di yo, yo manke branche. Yo manke branche, paske kisa k pase? Wendy konnen egzakteman sa ke l fè. Sa vle di m pa kwè ke Wendy konnen ke yon radyo pral jwe mizik ke li fè, paske li, se li ki ekri lirik li. Yeah. E zafè sa jan m di w lan, mwen te di Wendy l fas a fas. Se pa, ou konn kisa m renmen? Tout afè m sou entènèt. On moun pa ka di Carel di. Ou ka montre on tweet ke Carel fè, e tout emisyon m anrejistre, ou ka anrejistre m pou tande sa m ap di. Donk, zafè on moun Carel te di, oubyen Carel, non. Se mwen ki te di Wendy menm, e m te di Wendy, vini avèk clean version mizik ke m ka jwe pou m prezante w. Ce que l te fè. Wi, m panse tou, m panse se pa tout mizik Wendy ki dekòlte, ki gen mo, m panse gen ladan yo ke w ka jwe. Enben jisteman, misye te vin a mizik ke m te jwe. M resevwa nèg la 2 fwa nan emisyon m wi baz. Ki mizik ke m jwe lè m resevwa l? Paske yon mizik ki se, Seyè m pa vle viv tankou bèt, ede m retounen. Non men, tande, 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 dènye mizik li fè, mwen pa ka viv san li a avèk Chichi. Se yon mizik ke m jwe tout tan. Misye gon mizik ke l fè avèk, misye gon mizik ke l fè avèk G-Bobby sou avan dènye albòm li an. Se yon mizik ke m jwe tout tan. Yeah, m te tande w pale de li yè swa. Paske se yon mizik mwen renmen. Men èske nan mizik sa a, jisteman, nou tande ke Wendy di de mo ke l konn abitye di nan lòt mizik ki se mizik kote ke. Epi dayè ou konn kisa k pase? M pa jwe mizik ego trip nan emisyon. M pa jwe mizik kote ke yon rapè ap voye tèt li monte nan emisyon. E trè souvan se nan mizik sa yo nèg yo fè sa ke y ap fè yo. E Wendy son rapè ki pale de tèt li anpil. Jisteman, e jan m ap di w lan sa ke misye gen de mizik ki ke li fè ke misye menm tande, e menm jan tou Trouble Boy. Trouble Boy sa fè pa m. M pa jwe anpil mizik Trouble Boy nan radyo a. E m pa jwe tout mizik ke Trouble Boy fè. Menm si yo pa fòseman gen gwo mo. Donk kounye an, sa m ap eseye eksplike w, pawòl sa a se mwen ki te di Wendy l anfas nan yon entèvyou, e entèvyou a sou Facebook. Kidonk se pa ke, se pa ke kòmsi w ap eseye bòykote misye kòm rapè, se pa sa ditou. Ou just Tande ba misye Franco, sa l ye a. Franco, Franco, m pa gen emisyon rap kreyòl. M pa fè festival rap kreyòl. M pa byen, m pa gen kontwòl lòt moun ki nan mouvman rap kreyòl. Dayè, yo di m pa nan rap kreyòl. Kounye a, kòman m ka bòykote yon moun ki nan rap kreyòl? Kounye a, yon moun pral di m ap bòykote yon atis evanjelik tou? Non, pa gen, pa gen, pa gen enterè sa. Dayè, ou pa fè emisyon evanjelik. Jisteman, m pa nan, m pa nan sektè sa. Donk, le fèt ke m pa nan sektè sa, kòman m ka bòykote yon atis ki nan sektè sa? Kounye a, m yon lòt bagay ankò. Menm moun k ap di m bòykote Wendyy yo, se yo ki di ke Wendyy pa bezwen medya pou l eklate. Kisa m ye? Se yon medya. Donk, si Wendyy pa bezwen m, kòman m ka bòykote l? Non men la, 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 la èske w ap pale, la èske w ap pale a fanatik k ap pale oubyen w ap pale a Wendyy? Moun, ou di moun k ap di. Lè moun ap di Non, m tande, m pral di w, m p ap pale a, La, la ou ap reponn moun yo. Kite m di w, m p ap pale a Wendyy paske Wendyy pa janm deklare m ke l gon pwoblèm avè m. M pa janm konnen ke Wendyy gon pwoblèm kèlkonk avè m. Si m wè Wendyy, si m wè Wendyy la a kounye an, m ap bay misye bèl lanmen, m ap menm jan m konn abitye fè l, m ap mande l kòman l ye, l ap di m l anfòm e mwen menm, epi lavi kontini. Si misye vle fè yon konvèsasyon plis avèk mwen, oubyen si m gen plis bagay pou m di misye, m ap di misye yo san aryè panse. M dakò wi. M dakò wi. So sa vle di ou di sa pou moun yo jodi an, ke ou pa gen pyès pwoblèm avèk Wendy ou menm, kòm animatè, ou jis ap pote de presizyon nan mizik ke misye gen, ki gen betiz, ki gen de bagay, de gwo mo, ou pa pou M pa pote, se pa menm presizyon, tande, tande, se pa menm presizyon ke m pote. Mwen di w ankò yn fwa Franco, se tankou m ap resevwa w nan emisyon. Mwen, m konnen ou gen de mizik ki gen de gwo mo ladan yo. Mwen di w konsa, Franco, pote mizik ki clean yo pou mwen. Yeah, m dakò, m dakò. Sa, sa, sa m panse l klè. Paske, men sa pou moun konprann. Si m ap bòykote yon atis, paske gon lòt bagay pou konprann. Se semèn sa moun ap goumen pou views avèk like. Ou ta ka di ke si m ap bòykote yon atis, m ap resevwa l kanmenm pou m ka fè views avèk like. Nan epòk m ap resevwa Wendyy yo, pa t gen kesyon buzz, views avèk like. Poukisa m te resevwa l? Men moun yo, men mesye, wè, wè, depi lè m pran inisyativ jodi a pou m resevwa w nan show a, m se nèg ki gen gwo san, m se nèg ki biza, m pa vle moun di m nenpòt bagay, menm anba, menm anba pòs mwen m pa renmen tande nenpòt bagay, m ta renmen lè yon moun ap di yon bagay m t ap renmen di l devan m, sa se tanperaman m, kèlkeswa moun ki di yon bagay m ta renmen wè w. Wè tankou G-Dolph, nèg m te pale de kesyon rabòday, men kisa m konprann de nèg k ap chante devan DJ, nèg ap fè, chak nèg ap fè ti videyo pou yo jwenn buzz. Pou m pi alèz, m t ap fè yon live, men se yon live m t ap fè m pale. Kèlkeswa nèg ki fristre de jan m di, e nèg kanpe devan DJ, gen yon seri medam men kòman yo ye, ou pa kontan, M pa gen pwoblèm ou fache non, but mwen menm sa m di a m kanpe dèyè l. Men sa m pa renmen, men sa m renmen. Sa m renmen pa oblije pou tout moun renmen l. M gen dwa pa renmen yon bagay. M gen dwa pa renmen, m gen dwa pa konsome e yon moun k ap fè sa. Men li gen biznis li, li fè kòb avè l. That's it. Men kèlkeswa nèg ki pa kontan yon bagay, m t ap renmen yon lè ou rankontre avè m, swa m sou machin ou menm kanpe kote m ap bwè, m ap pale pou vin di m sa. Vin di Franco, ou te di tèl bagay. Wè devan m nan, m ap santi m byen. E devan m nan anpil bagay posib. Wi men tou Franco, men non tande men Franco, Franco, gon lòt bagay pou moun konprann. Men wè anpil moun talè, anpil moun dèyè, dèyè, dèyè kamera, sou telefòn, Tout moun aksyonè. Tout moun gen awogans. Men, m abitye rankontre ak de nèg ki fè de bagay, m di nèg la, sa k ap fèt? Wè lè m nan faz sa k ap fèt la, e li m renmen. Ou konprann sa m vle di w lan? Tout moun gen ide yo. Carel di li pa t ap dis, li pa t ap dat de tèl bagay. Moun sa a, ou ka renmen l, ou ka pa renmen l, se yon dwa ke w genyen. Se yon dwa ke w genyen, ke ou menm ki nan game nan, k ap fè dis, k ap fè dat, ou lib pou fè sa. Ok. Ann avanse. Wi, donk, mwen menm jan m ap di w lan tou, mwen menm, mwen menm, mwen, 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 mwen fè pwomosyon tolerans. Ou konprann? Chak moun gen opinyon pa yo. Se sa, se menm bagay jan m te di Fantom nan. Sè ke, misye ka estime ke m pa itil rap kreyòl la. Se pèspektiv pa l. Se konsa l wè l. Li ka viv li e pou li l vrè. Donk, m pa ka kont li pa rapò a sa. Mwen, nè ke pou m respekte sa ke li, li menm pou respekte. Genyen yon bagay ke Ameriken yo renmen di ki se, let's agree to disagree. Sa vle di, an nou dakò pou n pa dakò. Men at least nou dakò. Sa vle di, ou pa oblije wè bagay la menm jan avè m, Men olye ke n ap goumen youn lòt, n ap dakò ke nou pa dakò. Donk, se konsa mwen wè l. Dakò ak pa dakò se de bagay, se jan w vle l. Jisteman, donk, se mwen mwen wè l. Donk, mwen pratike tolerans. Donk, anfèt, m pa, jan m ap di w lan kòmsi, Zafè Wendyy a, premyèman, antouraj Wendyy ke m konnen, de moun ke m konnen ki byen a Wendyy, paske m pral ba w egzanp senp. Tout peryòd ke yo di ke m te gen pwoblèm a Wendyy a, m byen avèk Trouble Boy, Trouble Boy pa janm vin mande m ki pwoblèm ke m gen a Wendyy. Trouble Boy te close Wendyy, Baky, m byen a Baky, nèg yo pa janm mansyone pwoblèm nan. Donk pou mwen menm, li pa t on pwoblèm de kote Wendyy. Èske ou konprann sa m eseye di w la? Donk, se yon bagay ke m te janm bay enpòtans non plis. Ou konprann? So, pou mwen menm, mwen kwè ke se moun ki kreye l. Epi, gon lòt bagay ankò. Fanatik yo pa konprann ke lè ou ap chèche ènmi pou yon moun ke w renmen, pandan ke l pa vre, ou deranje konplètman, ann di bò trajè moun nan. Se plis chaj ke w met sou do l. Ou konprann sa m eseye di w? Yeah, m ap byen tande w la. M pral ba w. Si yon moun deside ke, pa egzanp, moun ki deside ke m gen yon pwoblèm a Fantom. Alòske m pa gen pyès pwoblèm a Fantom. Kounye a mwen a Fantom t ap nan yon bif, Fantom pa t ap byen avè m. Kisa l vin fè? Kounye a ki enpak ke l vin gen sou Fantom? Fantom kounye a konn Carel pa vle wè l, li gen yon pwoblèm a Carel. Kounye a, ann di pa egzanp, Fantom byen avèk Roby, Roby byen avè m, nou Miami ansanm, Roby envite m nan biwo l la nan yon meeting, Fantom vin parèt, m jennen, Fantom jennen. Èske w wè nan ki Kòm, tande, Shabba kòmanse banm di m betiz. Mwen menm, m ap fawouche, m ap fawouche Shabba k ap di m betiz. Epi, mwen pran tout screenshot Shabba yo, m lage yo sou entènèt. Kounye a, Djakout ap rele m, tout pwoblèm bagay. Tonton Bicha, ki li menm, nèg Okap pou nèg Okap, vin pran bò pou Shabba. Tonton Bicha kòmanse ap voye pwent sou mwen. Misye se yon animatè ki t ap travay nan radyo Enèji FM. Misye rele Shabba paske Djakout ta pral met misye sou petisyon. Misye ap achte figi Shabba. Misye rele Shabba epi l di Shabba ke, mwen rele Shabba yo di konsa ke mwen di ke on nèg, on ti tanbourinè ki soti Twou di Nò tankou Shabba kote l ta konn pale fransè. Shabba rele m pou konfime m. Pwoblèm m avèk Pastè Blaze kòmanse, e m pral di w ankò yon fwa wi. Men sa m pa renmen Franco. E m kwè ke, tu vois, m pa renmen ke on moun ou te konn itilize m oubyen nou te konn bay youn love san pwoblèm, epi toudenkou ou se pi gwo ènmi m oubyen w ap trete m kòm yon moun ki pa anyen. Ok. Ok? Ann di pa egzanp ke m tande Pastè Blaze di anpil bagay sou mwen. Ann di ke tout sa Pastè Blaze te di yo se vre. Ok? Enhen. Sa Pastè Blaze te konn vin fè nan emisyon m, se konnen l pa t konnen sa yo? Bon, m panse ou konnen. Se konnen w pa t konnen? Paske ki sa k pase? Se tankou jisteman on nèg ki konn on fi s on pye lejè ke l ye, epi se lè l fin nan fè bagay avè l, fi a twonpe l oubyen fi a fè l nenpòt ki lòt bagay, li pa ka fè bagay avèk fi a ankò, epi sa w tande a, fi a gen tout non pote. Donk, men pandan ke w ap joure fi a, ou pa reyalize ke ou menm, ou te konn ap fè chyen nan pye fi sa a, oubyen ou te konn ap di cheri doudou, oubyen ou te konn ap fè zonyon pou li. Èske ou konprann sa m ap di w la, Franco? M la, m la, m ap tande w menn. Jisteman, vwala poukwa, on fi ke ou nan fè bagay avè l, ou nan fè zonyon pou li, oubyen ou nan fè tout bagay pou li, ou pa gen pyès anyen pou di de moun sa a. Paske, paske, paske ou menm ou se nèg ki gen tout kalte bagay ki vin sou ou. Jisteman, donk kounye an, men sa k pase avèk Pastè Blaze. M konn Pastè Blaze depi lè m nan Playen Kreyòl, lè nèg yo fenk soti sidi prèch la. Dayè, ou wè m ap rakonte w anpil istwa. Lè m di w Playen Kreyòl. Te gen William avè l. Vwala, lè m di w Playen Kreyòl, la nou an 2003, 2004. Mwen fon remix avèk mizik ke yo genyen ki rele nan moudaw la. M ka fè w tande l la si w vle. Ou vle m fè w tande l? Ou ka fè m tande li, nou pa prese non nou menm. Se yon emisyon n ap fè pou fanatik, moun ki anvi tande, ki gen de done ke yo pale de yo, yo pa konnen yo ase byen, epi, paske sa n ap di yo la, se ou k ap di yo, se ou ki gen enfòmasyon yo, e apre sa y a jije. Ok, nan epòk sa a, se te an 2004, kanaval 2004, Vwadèzil se soti kanaval ki te rele nan mouda w la. Epi pastè Blaze te fè prèch li a ki di, tout sa Ayisyen genyen se nan mouda yo. M te konn tande prèch la. Vwala, mwen monte sou konpitè m alepòk, 2004. Tony Mix, Tony Mix, fon ti poze. Fon ti poze Tony, n ap vini talè. Ok, tande, 2004, mwen monte sou konpitè m, epi m fè remix sa. M espere l jwe. Remix, This is the remix by Carel. Voix des Îles featuring Pasteur Blasé. Bien-aimés dans le Seigneur, la paix soit avec nous. Ok, sa se kanaval la. Epi, m avanse l pou m mete sa ladan l. La, ou pral tande. Bien-aimé dans le Seigneur, priye fò, paske Satan atake moun tout jan. Mwen te jwenn yon sè k ap pale, li di, m plen moun nan mouda m. Tout sa Ayisyen panse li nan mouda yo. Bon, li gen lajan nan mouda l, li gen lèt nan mouda l. Ebyen, m pa konn gen Jezi nan mouda w.